Nan lekti mwen jodi a, m ap li ti liv sa a, The Heart of God, Le Cœur de Dieu, ki se yon seri de poèmes de vie, de prières d'amour. Se priye avèk yon fòm de poésie d'amour. Mwen jwenn yon fraz ladan ni ki di, Yon jou, tankou jodi a, w ap vin yon senp souvni pou moun nan vi sa a. Donk fè tout sa w konnen pou kapab yon bon souvni. Mwen envite w a medite sou fraz sa a, gade ki aksyon w ap poze jodi a, ki pawòl w ap di moun ki antoure w jodi a, e si l rive ke demen moun sa a dwe panse a ou kòm yon souvni, gade ki kalite souvni ou ta renmen kite nan kè moun sa a. Bon lajounen. De mo twa pawòl se yon ribrik mwen menm Jean Fils kreye pou nou pale. Pou nou di yon pawòl anplis. De mo twa pawòl se espas pou nou pale, pawòl k ap louvri je, k ap reveye konsyans. Règ jwèt la, 100% respè, 0% betiz.